Selon les psychologues, la sexualité joue un rôle primordial dans le bon fonctionnement de l'organisme humain. La sexualité est considérée comme un élément régulateur du cerveau et donne lieu à une stabilité mentale incontournable. Cependant, durant la course des âges, nous voyons naître de nouvelles conceptions et de nouvelles fonctions incomber à la sexualité. Le sexe est devenu un marchandage, un moyen pour obtenir des matières, ce qui dénature totalement la sexualité et conduit à de nombreux faits néfastes. De nos jours, les attentes sexuelles sont diversifiées et les raisons deviennent de plus en plus multiples. Ainsi, nous découvrons un phénomène voguant dans presque toutes les sociétés, c'est la sexualité en série, cette attitude sexuelle qui occasionne de profondes blessures physiques et mentales, malheureusement. Pour attirer votre attention sur ce fait et sur ses possibles dégâts sur la génération actuelle et celles qui viendront, nous vous invitons à suivre avec toute sérénité et toute concentration notre feuilleton intitulé Les victimes du Krèy, réalisé par Top CG Production. Déjà, nous vous souhaitons une bonne délectation et faites en sorte que vous tirez les leçons possibles. Top CG Production, se la n ye. Sista! Freo! Kote w ye la? Menm nan salon an. Gen menm. Poze. Fè koze. Ki pa sa? Mwen te fè kote w sot la? Non, m te al kote yon zanmi m lòt bò a la, epi m nèk antre la. M pa t wè w, m te gentan antre nan chanm mwen, m met rad sou mwen, m pral kote yon zanmi m la ankò. M konnen nan boul wè li la. Non, m pa al maten non. Si m te bezwen yon nèg pa m, m soti m al kote l, kounye a m gen yon lòt moun m gen randevou avè l la, m pral kote l ankò. Chaje, men nou kite l nan kay la pou kò m. Wi, an pasan, pa m pa rele w? Non. Bon, mwen menm m panse l pale avè w wi. Kilè l di w l ap vini? Li pa rele m non. Oh! Ou pa rele l tou menm? Bon, m pa bezwen. Papa m se yon granmoun li ye, cheri. Kòmsi l sòti, ou pa janm rele l pou konn sa k pase, ou konnen avè w li pi alèz. Mwen menm ou konnen m pa t ap rele l, mwen m panse l rele w. Non, non, pa sa, pa gen kesyon pi alèz non. Papa m se yon granmoun menn, depi l jwenn avèk yon pèl sa, misye granmoun sa p ap vin lakay li menn. Men yo gen lontan yo pa wè, epi l dwòl fè jènjan. Chaje. An pasan, ou pa kounye a ou tou pa konn kilè l ap vini. Granmoun nan gen plis ke 3 jou deyò la. Pa gen moun nan antre nan deregle. Piga nan bay fanm granmoun nan ale non, m ap pale manman m pou li. M ap pot manman m plent pou li. An pasan frero, pa m pa t kite kòb paske m depi m ba w gen anyen nan frizè a non. Pa gen anyen nan frizè a? M ap rele l, m ap rele l pou ou. Telefòn, kite, m pa bliye telefòn nan. Antouka, lè m vini m a rele l. M ale, ou wè m nòmal pou m sòti? W ap sòti a kilè w ap antre la? M pa konnen moun m pral kote, m pa konn konbyen tan m ka fè. Men m ap vini kanmenm. Ebyen antre an pa dakò, m grangou sa mwen gen la m pa manje. Ban m rele granmoun nan. Oh gad Magda, Magda zanmi m kòman w ye? Kòman w ye chouchou? M anfòm byen e ou menm? M la, m resi vin bonè. Oh, lè m pa t gen, m pa t tèlman gen anyen m t ap fè lakay la, e sa k fè ou wè mwen toujou vin bonè wi. Tout sa m t ap fè yo, m gentan fè yo kounya m tou vin di. Ok manman, chita non. kòmanse fè devwa yo. M ka gade? Mwen gen lajan. Kòman w ye menm madanm? Pa anfòm, madanm. Sa m kole nan devwa a menm? M kole ladan, men se te telefòn nan m te pot pou ou t ap byen pase. E yo pa te sa m ki te bay devwa sa. Bon m di w, ou jwenn telefòn nan? Wi, m jwenn li, m tou pote l pou ou cheri m. Sa w fè la? Yon moun k ap veye nou wi menm. Konnen pou moun papa m wi. Antouka ban m di w, ou mete Facebook, ou met WhatsApp, ou met tout bagay. M met tout bagay pou ou cheri m, men ou konnen fò w pridan. A kisa m ap pridan? M pa di w achte anyen mwen pou w vin fè moral mwen. Dayè ou pa moralis. Non cheri m, e pa moral ou m ap fè non, men fò w konn deyò a pa bon, fò w pridan. Talè w pral tande w sou Facebook, ou sou TikTok. TikTok la menm, l ap dejwe w nèt piti. Fò ta di w te konnen. Wè, m ap tcheke bo gason sou Facebook. Bon, Instagram, TikTok. Si lè fò m lage kò m sou YouTube la menm m ap lage. Paske mwen menm fò m gen tout bogòs yo nan bòs mwen. Men cheri m fò w konnen l p ap bon pou ou tou bebe. A kisa l p ap bon mwen an? Non l p ap bon pou ou, fò w konnen deyò a pa bon menm menm ditou kounya sitou gason yo depi w wè w ale la pitit mwen annik ale w klike sou la sa w tande a la yo varye w nèt. Ou te pran anba men yo deja? Cheri m pa bezwen pran anba men yo e mwen k pou di w paske mwen k pote l pou ou. Ah pa fè sa chouchou, kot bagay la mwen, dayè m ap pran l, ou pa ka ap vin fè moral mwen konsa tou non. Pa fè m sa. E pa fè moral ou, sa m ap di w la l ap bon pou ou. Paske ou pa konn jan deyò a ye, se mwen ki gentan pase ladan yo e mwen ki pote l pou ou. Si w pa ale konsa, m ka pa menm ba ou l menm bebe. Lajan ki t achte telefòn sa a, pa fè m sa, ou fè m fache wi. Kòman se lajan m ki te achte l la? M pa ka pote yon bagay pou ou kounye a w ap vin pase m lòd nan sa m pot pou ou a. Oh, e kòb papa m vòlè m achte l wi. Menm ke e kòb papa w, ou te ka ban m kòb la m te manje l pou ou. Non, ou pa pridan menm baz. Non, se ou ki pou fè pridan paske Epi tou, bay, ban m di w, ou wè si m pa t bezwen l, m pa t ap di w achte l pou mwen. Paske m bezwen l, m te di w achte l pou mwen. Ou ka wè mwen menm, m ap ret la nan bout kay sa papa m, andeyò, ou pa mwen anyen, men m pral fè tout vi m andeyò. Non, men se mwen k pou pale avè w, se mwen k pou pale avè w. Kesyon de nèg vil sa w pral di m nan sa pa enterese m. Si la a pa t bon pou ou, si papa w sa a pa t konn pale w lè konsa w te varye deja. A kisa m t ap varye a? Non, pandan m nan tou nan mòn sa m t ap varye a. Non, t ap bon, tou nan mòn nan bon pou ou, lè konsa w te lage nèt. Jean-Ry, sa w ap di a la m pa konnen. Ou wè lòt semèn nan la, m pral gen dyaspora, m pral gen tout bagay epi m pral bèl tifi. Epi dyaspora yo menm e pou 2 jou wi pitit. Ou te pran ba m yo deja, gad on moun. Non men se mwen k pou di w. Si m pa di w p ap janm konn anyen. Antouka mèsi sè m. M pa t konnen e konsa w t ap vin fè m moral mwen la, dayè m pa t janm konnen w te moralis. Èske w panse m te janm ka dakò pou yon malè rive w? Se mwen k pou pale w pitit. Paske deyò pa bon menm, deyò a gen yon pyèj ladan l. Si w pyeje w, gade ou gen pou nan fènwa w p ap janm ka wè anyen. Lè boule m m ap fout wè. E vre, ou panse w ap wè? Ann fin fè devwa a sè m. W ap kilè w panse moral mwen te konn fè la? Ok, kote w te kole a? Apa papa w ap fè nan devwa w gade. Epi tou, ou konnen, w ap jis montre m kote w te kole a pou m ka ede w. Ou bay moun nan tchek yon bagay pou l al. Non, e pa sa w al di m non. W ap jis montre m kote w te kole a pou m ka ede w. Telefòn li sone. An pa sone m tande kounye a. Chak li sone li pa konn. Sa kòman sa gen li bat kòl konsa mesye. Bon poukisa w pa eseye rele konpè l la? Talè. Lap sone. Kounye a. Antouka, m gon kòb la, m panse sa m jwenn, sa m ka pran m ap pran avè l m pote pou ou. Men m pa nan bay sa, m ap rele manman m, m ap di l l ap kite grangou touye m isi an. Ou pa bezwen rele manmi pou sa cheri, ok. Dayè manman m ap vini. Pran ti pasyans, dakò bebe? Ale, wè m nan, ou pa di m si w wè m byen, tout sa. Non, sa m te di sa deja. Bonne journée. Merci chérie. Prends soin de toi bébé. Merci bébé. Gad yon frè m gen mesye. M byen renmen l. Epi gade wè kote w te kole a, sa pa menm anyen. Se te telefòn nan m te ba w la, w t ap byen pase ladan l. E telefòn nan t nan may mwen vre kòkòt. E sa k fè w pa ka fè devwa a? Wi, m nik talè m kòmanse byen fò ta wè sa. Epi m nik sonje bay telefòn. Hein, depi lè m parèt la la ou gentan pa t ka fè devwa a. Epi tou, konn sa w fè la? Talè la m prèske ale paske mwen la se sou blag ou ye, ou pa ka ban w ti devwa pou w gentan pa t ka fè l. M prèske ale wi. Timoun nan vini, e pou l pale avè w, l ba w ti Non e pa sa tou non. Ann ale tifi. Medam sa yo fò m veye yo depi pre wi. Yo toujou gon bagay y ap di antre yo. M pa ka konprann kisa k ap pase nan kay la. Fò m met ti kikit sou men nou. Paske si Estefani konnen, l ap vin kraze kay la ban m la, se yon bagay apa m ap touye l. M ap touye l, m ap gen pwoblèm avè l. Paske m pa ka fin depanse tout lajan sa pou m met timoun nan nan nivo sa ke l ye a, pou l konnen l ap vin kraze ti vi a ban m la. Fò m veye l. Bagay sa, fò m desitire l kanmenm. Sèlman Magda, m ap ba ou l men a kondisyon m tou pale w. Si w wè sa ta vin pi grav ou bò site non m pou bò di m te ladan l. Dayè yo k te sanble kòb ou te ban m achte yon bagay pou m rann ou sèvis la m achte l. Men m di w pa lonmen non m men m ap ba ou l. Ou dakò? Pa gen anyen k ap pase. Èske m ka vle mal pitit mwen Stéphanie? Ki tenten w ap fè m la? Men wè, men wè, on bon ti bagay. Bon si ap rive. Sèlman Magda, lè papa w pale avè w, fò w tande l, fò w toujou fè tout sa l di w, pou pa kite telefòn nan pran tèt ou. Deja w gentan pale ansanm avè m, mwen dayè m ba ou l, men pa trayi konsyans li. Non, m pa fè sa. M ale, m ale. Si ti kikit entimide m, mwen pa wè. Ebyen, m ale wi. Dakò madanm cheri. M ap rele w wi, epi travay sou devwa. Dakò madanm. Top la. Laurie, kòman cheri? Sa va, sa va. M pa tande w menm nan peyi an, sa fè vle menm. Tout bagay anfòm? Wè bèl moun w ap fè anfòm bagay. M pa menm bezwen mande w si w anfòm gen nan wè sa. M pa okipe w. Ou pa janm manke w menm. Kòman tout bagay yo poze? Ou konnen nou la, nou poze, n ap swiv. Antouka mwen menm, m wè w ap bèl, mwen m oblije ap lèd paske jan w kite m nan m oblije rete konsa. Men Laurie, imajine w konbyen tan, ok, eseye panse pou wè konbyen tan m gen m ap koutize w, m ap mande w. M pa t ap janm ka renmen avè w. Poukisa cheri? M pa t ap janm ka renmen avè w paske m pa renmen w. Ki pwoblèm mwen genyen Laurie? Bon m di w, nou fè etid klasik nou ansanm, n al nan inivèsite ansanm. Si m t ap renmen avè w, m t ap gentan renmen avè w, e pa kounye a pou m ta pral renmen avè w. Men Laurie, ban m di w yon bagay. Lanmou an, pa gen anyen ki fèt 100 jou poko rive. Sa ka rive ou te gen dwa pran 10 an ou pa t janm renmen m. Epi yon jou, yon bon jou epi. Mwen depi w wè m renmen yon moun, ou di m sa. Si w di m reponn ou byen. Paske m renmen yon moun, m p ap kite w soufri. Si m te renmen w, m pa t ap kite w soufri. Waw. Lè yon moun gen vrè lanmou, li se oblije soufri. Sitou sa se mwen. Èske m ta vle nan plas moun k ap koze avè w jodi, reponn li demen an? Ah bon, ebyen, w ap janm ka di m sa. Laurie, ou mèt ap parèt, ou mèt ap marye nan yon legliz, jou w ap marye a m ap parèt, m ap di w renmen m. devan mari w la. M pa konn kòman l ap reyaji jou a. Mwen menm, se konfime. Pa okipe w tande, m gen afè m pral regle kounye a w kanpe m sou wout mwen. Menm bagay ou te konn abitye di m yo w ap di m yo la ankò. Men cheri, se pa sa k fè m di w menm bagay yo paske yo sensè. Si e manti m t ap ba ou, m t ap toujou kreye de nouvo pawòl pou m ba ou. Men Lori, si yon moun di w yon bagay jodi, ou wè demen l di w menm bagay la, se ke l di w sa l di w la avèk tout senserite l, se ke l soti nan kè l. Lori, m p ap janm ka di w yon lòt mo non ke renmen m renmen w. Paske menm si m te fè dizan ap pale avè w, m ap fè dizan ap di w mwen renmen w Lori. Lori, m renmen w. Kisa w vle m fè? Èske se ajenou w vle m met nan pye w, ou vle m priye w tankou yon sen? Woy, ase top la! Men cheri, m renmen w. Si m te renmen w, m t ap gentan renmen w avè w deja. M redi w sa ankò. Si m te renmen w, m t ap gentan avè w, m t ap bouke avè w. Kot sa w pa ka konprann nan la? Lori, repanse bagay yo tande. Repanse bagay yo nan ki? Chèche imajine w pou wè, imajine w m nan yon zòn, kisa w tande m fè k mal nan zòn nan? M pa rive jiske la. Ou nan zòn nan avè m ou tande ki jan de vi m ap mennen, ou pa tande m nan menefis isi, menefis la. Poukisa? Sa vle di pa jan de moun sa ou bezwen Lori? Ok, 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 ase. Mwen, mon cheri, poukisa w pa ka tande m, m ap pale avè w ou oblije ap repouse m? Poukisa w oblije ap fè m konsa? Poukisa ou menm ou pa ka konprann ke m pa renmen w?